Yo, vot sonje kò nou men. Se fanmi ap kriye nan espas la. Nou salye zanmi entènot e Lunature yo, nou kontan antre lakay ou e pou e dimanch e 5 janvye 2024 la, nou twouve nou nan legliz e Pèpetyèl Sekou nan Dèlma 75. E maten byen bonè, endividi ak zam moun pa idantifye antre nan legliz la, yo touye yon sitwayen. Nou pa di se pa bandi non, nou di konsa ke. Ou di yo pa bandi, ou di se pa bandi. Non, mesye, m pa di non pawòl. Bon, gen kesyon, lè bandi, nèg ak zam anvayi yon legliz, jou nou menm antanke jounalis, èske nou kapab temwanye pou n di ke gen fidèl ki blese? Non. Nou pa wè l. Sof ke sitwayen an ki mouri, sa, se yon egzekisyon ki fèt. Kòman w rele moun sa yo menm ki fè aksyon sa a? Se de nèg ak zam ki vini e ki vini fè yon egzekisyon. Yo pa bandi. Nèg ak zam debake, yo vini fè yon egzekisyon. Men sitwayen an se fidèl kanmenm, ou di se pa fidèl ki mouri. Nou di konsa ke sitwayen an toujou mache legliz la. Pa gen lòt fidèl ankò ki blese, apa de sitwayen an ki pèdi lavi l. Pòtpawòl, sa fè pati ensekirite a paske yo fin fè zak sa yo, yo ale pezibleman. Alò nou sot di l, sa rantre nan kad ensekirite jeneralize a. Mèsi bokou. E a kèlke mèt de yon sou stasyon. Ekout, ekout, m pral di nou yon pawòl, m pral di nou yon bagay. Paske youn nan grenn bagay ke m vle nou konprann, te mèt gon komisarya ki tou prè a, si yon zak ap fèt, l ap fèt. Paske komisarya p ap kapab gen kontwòl tout sa k ap pase yo vre. Donk, kòman w te ka imajine de nèg ki vin la an kostim, met kostim sou yo, yo vin fè yon zak? Menm mwen menm ou menm, ou pa t ap janm kapab di ke nèg sa yo se move moun yo ye. Kidonk, mwen m panse ke se kolaborasyon yo, se petèt legliz yo tou ki pou kontwole yon ansanm de bagay pandan ke lapolis ap fè travay li a. E tann entèvansyon lapolis pou yon ensidan konsa, e ki timing ke lapolis genyen pou entèvni? Non, men sa pral depann de nan ki pozisyon bagay la fèt la. Epi tou a distans ke lapolis fè. Paske w ap wè ke egzekisyon an fin fèt, mesye yo tou ale. Mèsi bokou. Se fanmi ap kriye nan espas la. Fanmi viktim nan k ap kriye anndan legliz la. Machin nan ki toujou ret pake. Fanmi yo ansanm Paske pa gon jounalis k ap pwouve pou. Gade. Sa m ap pran. Fò nèg, fò nèg ki Ti men. Gade yon imaj konsa, li manke eksplisit paske w wè se yon moun.